Gade agoch ou, gade adwat ou. Se menm fanmi an, se menm nasyon an. Konba se ansanm pou n fè li. Konba se ansanm pou n fè li. Mwen kontan jodi a chita avèk 2 moun Milo. Milo, vil istorik, e pandan m al nan nò a, e pandan m ap vire nan tout peyi a, yonn nan misyon se wè kòman nou ka rasanble. Rasanble, sitou nan klas mwayèn nan, pou ke nou fè yon batay pou n chanje kondisyon de vi nou. E se konsa, mwen te rankontre avèk Renan, Milo, Baryè Batan, e Ronel, ki se moun Milo, men nan anba Milo. E nou te toujou konnen genyen yon ti divizyon, yon ti dife boule. Mwen te toujou di, mesye, l te enpòtan pou nou arive met tèt ansanm. Paske divizyon, jan moun yo di, se o pwofi de lènmi. Inite, se o pwofi d'Ayiti. Donk, jodi a, m gen chans nan biwo m pou n chita ni avèk Renan, ni avèk Ronel pou yo antann yo. Epi, sa ap mennen antant ant blòk yo e sa ap fè Milo bokou pli ini. Mesye, m la avè nou. Ronel, Renan, ebyen, jodi a, mwen panse ke tèt ansanm sa a, li ale pou Milo e fò n fè tèt ansanm nan tout kote pou ke nou ka batay pou n elimine ensekirite, grangou, lavi chè, divizyon. E m panse ke sa ki enpòtan jodi a, e se sa m te vle fè. Mesye, e pa mwen sèlman kenbe men nou, ba nou lanmen. Bay lanmen. Ok. M santi m kontan jodi a dèske m chita ansanm avè senatè yo. Wi, se yon bagay nou menm nan komin Milo a, nou te vle fè sa anpil. Nou t ap chache mwayen pou nou te ka rankontre senatè a, nou pa t kapab. Jodi a nou rankontre l. Nou menm Milo, nou chwazi met tèt ansanm, pa gen ni anwo ni anba pou n avanse avè senatè a, pou n reyisi lit la, pou n avanse. Bon, jodi a m santi m kontan dèske m chita ak senatè Youri Latortue e pou nou chita pou nou ka met tèt ansanm, ansanm avèk Renan. Tanpri konn gen yon ti divizyon anwo anba, e di nou vle sa sispann Milo. Nou chèche yon lidè ki ka chita ansanm avèk nou pou nou avanse pi devan. Mèsi. E mwen m gen eksperyans jèn sa yo dèyè m, lè yo kanpe yo konnen ke m p ap lage yo, m avè yo, m ap ankouraje yo nan tout inisyativ pou Ayiti, keseswa m pa nan pouvwa a kounye a, keseswa si m ta rive nan pouvwa a, paske yo konnen lè senatè Latortue kanpe dèyè yo, sa vle di gon moun ki kanpe dèyè yo, ki vle ke yo rive, ki vle ke vi yo chanje, paske mwen menm, se nèg Raboto m ye tou, gad kote m rive. Mwen vle tout jèn ki nan katye difisil yo, katye popilè yo, yo konprann ke se pa nan zam, se pa nan bandi ke y ap rezoud kesyon yo. Y ap rezoud yo nan tèt ansanm, nan travay pou peyi yo e nan fè bagay yo.